Yeah, man, sa gen la, frè. Sa gen, papa. Nan zòn nan, wi. Ah, ou konnen koze nan sektè a. N ap pran ti mizik la. Sa gen, kòman bagay yo? Ou konnen, bèl ti pitit la, avè l m ap ekri la. Yo, m vin kote w la pou m mande w yon konsèy, man. Wè, ben ban m met telefòn nan la, ti pitit la m ap ekri avè l. Di m non, papa, sa k pase? Baz, se yon ti dam m zanmi avè l. Men m te pwomèt li, m ap toujou ret zanmi l pou m pa janm di l yon bagay ki depase. M te menm di l pou l konsidere m kòm frè l. Men m vin rive nan yon moman, m ta vle l plis ke zanmi m, m santi li se moun pa m nan. Yo baz, pwoblèm ou gen an la e pa premye moun ki gen pwoblèm sa. Pou m byen di w, an reyalite renmen pa peche. Ou wè gen de fi ou konn renmen, ou konn ki konn zanmi w, ou deklare ou renmen yo, zanmi tou kraze. Men konsa tou, gen kèk fi ki konn zanmi avè w, dèske ou pa janm deklare l di l ou renmen l, li vin rive rayi w. Mesye, ebyen nan ka sa, kisa w wè m ta dwe fè baz? Ye, baz, konsèy m ka ba ou, Al jije santiman w pou konn si se lanmou oubyen emosyon. Si se lanmou ki manifeste nan kè w tout bon vre, ou pral riske vi w, swa w gen relasyon sa oubyen w pèdi amitye sa. Ebyen ok, mèsi baz pou konsèy la. Pafwa, gen fason ou konn abitye ak yon moun, ou konn panse se renmen w renmen l. Ou ka panse se lanmou, poutan se abitid. Ou konn tèlman abitye ak yon moun, ou vin panse ou pa ka viv san li. Men sa pa vle di se renmen w renmen l. Li ka aksepte meyè zanmi w, se paske l renmen tip de moun ou ye a. Men ou andwa pa moun l ap chache a. Sonje sa, gen moun ki pa ka plis ke zanmi w.